Hello everyone, thank you so much to follow me on TikTok and thank you to subscribe on my channels. I'm happy, you know, I'm happy. Thank you everyone. Today I gotta speak Creole, m pral pale kreyòl, and then I gotta add some subtitles on the bottom, you know. Yep. Yep, pou m kòmanse ke sijè jounen jodi an ke m pral debat la, se konsènan fanm k ap fè gason abi, gason k ap fè fanm abi. Anpil fwa, moun yo konn nan relasyon an pou yon rezon pou yon lòt, fi a konn deside paske l wè nèg la kòmanse e pa nan nivo li, oubyen l kòmanse pa renmen nèg la, li konn sèvi avèk, kè m te ka di sa la, yon fason ke pou l te kapab fè nèg la ba lase pye l pi vit, ou konprann? Li fè yon jan kanmenm, li bay nèg la degoutans, ou konprann, pou nèg la ka al deyò li menm pou l kapab jwenn yon lòt moun. De menm ke pou fi tou, ou konprann? E pa sèl gason k fè l, fi fè l, gason fè l tou, konprann? Mesye dam, men sa m ap di nou. E si ke w te chwazi antre nan yon relasyon avèk yon moun, kit fi kit gason, ou sipoze asire w ke ou fè bonè moun sa w avè l la. Pa mete nan tèt ou ke sa w pral jwenn nan, l ap fè bonè w. Non, mete sa nan tèt ou. Imedyatman ke w te avèk yon moun, ou ba l repiyans, ou konprann? Ou ba l repiyans pou li menm pou l al deyò, pou l al chèche yon lòt moun deyò. Ou konprann? Lè konsa l pa bon pou ou. Moun ou pral pran an, kit fi kit gason, li p ap trete w menm jan an. Pafwa ou konn gen yon bon moun nan men w, ou di konsa ke moun sa ba w twòp pwoblèm, e w ap bay moun sa vag. Vag la se pa li k solisyon an. Tout moun nan lavi gen yon defo. Eseye aranje sa. E aranje a k ap pi bon. Ou konprann? Pafwa w di, humm, nèg sa ban m twòp pwoblèm, oubyen madanm sa ban m twòp pwoblèm mezanmi, kèt mesye. Sa, m regrèt m t avèk entèl wi. Kòman m fè annafè a entèl? Men ou pa janm konnen ke lavi a e konsa l ye. Imedyatman ou dakò fè e ou yon sèl avèk yon moun, kit se maryaj, kit se viv nan kay, kèlkanswa fason an, ou sipoze sipòte moun nan, ou sipoze konprann moun nan. Pafwa, nou konn ap jije moun nan parapò avèk sa l fè, men nou menm nou bliye nou menm kisa nou fè. Anpil fwa moun nan konn pran tout bal li ofon, li pran tout li menm, li fè kòmsi l pa wè anyen pou l ka viv avè w, ou menm se pa sa k nan tèt ou, w ap okipe zanmi, w ap okipe fanmi, ou konprann? Li pa bon. Konsèy pa m jounen jodi a pou nou mezanmi, asire ke kèlkelanswa moun ki marye, oubyen viv nan kay, whatever, asire nou ke nou pale. Kèlkanswa sa k pa mache, pale. Pa mete nan tèt ou se yon lòt moun ou pral jwenn ki pral chanje vi w. E pa vre. Se nan may ou l ye. Imedyatman ke ou dakò avèk moun ou ye a, ou dakò l ak tout defo l, ak tout kalite l, w ap sezi wè se pi bon mari w ap gen nan kay, se pi bon madanm w ap gen nan kay, e se pi bon mennaj oubyen sa l te ye w ap genyen ansanm avè w. Mete sa nan tèt nou. Mwen menm m ap di nou sa la, mwen mwen marye, m gen madanm tou. Anpil fwa, madanm mwen konn fè m de bagay ki egzajere, malgre madanm mwen pa la ansanm avè m, sa Ayiti l ye. E m mete m nan plas li. M mete nan plas li, m mete m nan plas li. Anpil moun pa janm dakò pou yo mete yo nan plas yon lòt moun. Kijan w ap mete w nan plas yon lòt moun? Pa egzanp, moun nan fè w yon bagay oubyen w di yon bagay ke ou pa t atann ak sa. Avan ke ou jije l mal, asire w ke w mete w nan plas li. Èske si w te nan plas li, èske w t ap fè menm bagay la? Èske w pa t ap reyaji yon lòt jan? E kijan w ta pral fè sa? Ou konprann? E sa ap pèmèt ke ou aranje tout bagay. Pa mete nan tèt ou se yon lòt moun ki pral chanje sitiyasyon an pou ou. Non, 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 non. Ou konprann? Non, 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 non. Pèsòn p ap ka chanje sitiyasyon pou ou. Se nan may ou li ye. Kèlkanswa moun ou gen nan vi w, imedyatman ou te dakò chwazi renmen avè l, marye avè l, m pa di w pou ret mouri, sa ka rive moun nan sot yon dyab pou l manje w, sa ka rive, men m pa ka di w pou ret mouri, ou konprann? Asire ke ou pale. Anpil moun gen pwoblèm sa nan fwaye. Se 3 bagay ki pèmèt yon fwaye mache. Se Kominikasyon. Kle a se kominikasyon. Kominike nan tout sans. Kominike nan tout sans. Se pa sèlman pale, ou ka fè yon aksyon, tout sa yo ladan l. Kominikasyon nimewo 1, sou tout fòm. Pa pran sa pou w gon pwoblèm a nèg la oubyen a fi a, pou al pale sa zanmi oubyen fanmi. E kraze sa yo. Yo pap ba w vrèman bon konsèy vrèman. E sitou si yo pa t renmen moun nan pou ou. Sa se yon premye. Dezyèm bagay, se lanmou mezanmi. Lanmou san fake. Anpil fwa moun nan di w l renmen moun nan e pa vre. Se sou fake li ye. Ou konprann? L ap defann yon enterè. Si w renmen avèk yon moun oubyen w marye avèk yon moun, moun nan nan kay ansanm avè w, ou sipoze gade sa gwo, ou sipoze respekte sa. Kit fi, kit gason. Ou konprann? E twazyèm bagay la ankò, se sèks. Men yon lòt pwoblèm. Pi gwo pwoblèm ki genyen apre pwoblèm sa yo m te fin di a se sèks. Fi a pa vle fè sèks a nèg la, pou de rezon, li pa sou san l oubyen pou yon rezon. M te gen yon lòt videyo m te fè sou bagay anbago a, e m swete nou al gade sou chanèl mwen an, n ap ka wè l, e kijan pou nou debat avèk sijè sa, ou konprann? Kijan pou nou aranje nou pou nou pa jwenn anbago, ni nan fi ni nan gason. Paske gason bay anbago tou, e pa sèl fi non, konprann? Lesansyèl, mezanmi, asire ke nou viv antanke imen. Si ke gon bagay ki pa mache, ou konnen se gason l ye, l ap bezwen w, ou pa ka ap refize l. Ou wè gason, tant ou jere l nan sèks li, ou ba l respè, ou ba l respè, ou jere l nan sèks li, ou konprann li, l ap trè trè difisil pou l al deyò. Sa fè 1. Pou fanm nan li menm, pou fi yo, ou menm ki gason, tant ou jere madanm ou, nan ki sans? Montre l ke ou avè l, ou konprann li, ou kwè nan li, ou vle ke pou n avanse. Toujou ba l menm lanmou an. E asire ke mezanmi, nou pale. Paske lè de moun ap byen viv, se bèl bagay. Tout moun se nou menm. Men pa kite moun antre bouch nan koze nou. Lè nou gen ti kont, asire ke nou pale. Pale, lanmou, epi sèks. Ou konprann? Se nimewo 1. Si w fè tout sa pou moun nan, ou wè moun nan chwazi pou l al deyò, konnen ke moun sa pa t renmen w, li pa t bezwen w vre, se gaspiye l t ap gaspiye w. Lè w nan relasyon, aprann ouvè je w. Pa kite je w fèmen, pa kite bouch ou fèmen, epi w ap mouri anndan kè w. Non, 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 pa janm fè bagay konsa. Se pale, lanmou, epi sèks. Mezanmi, m byen kontan. E m te pase ti tan sa avè nou pandan m sot travay la, m di ban m kouri fè videyo a la rapid pou nou. E jan m di nou an, e pa bliye subscribe avèk chanèl mwen an, e like, kòmante, konprann, e swiv mwen sou TikTok, konprann. I love you guys. Thank you, everyone. God bless you. God bless America. God bless everyone who watching me right now. And God bless Haiti. All right.